Frè m avèk sè m yo, frè Elvens se yon jèn ke te ka tande levanjil. Misye, nou te nan kò a ansanm, nou pastè Kadè a, m ap fè prezante deja, n abitye peyi nou deja. Se pa vre legliz la? N abitye peyi nou deja. Jodi a se dezyèm dimanch dimanch de la jenès, li ankò yon fwa prezan nan mitan nou pou l beni nou selon jan Lesenyè sèvi avè l, selon jan Lesenyè itilize l. Avèk nou, predikatè Evens, aklame trè fò prezans Sentespri a nan lavi nou. Legliz lapè Bondye avèw. Bondye beniw. Frape menw di Bondye mèsi. Leve menw, fon ti leve menw, fon ti leve menw, balanse menw, fon ti leve menw. Souke menw pou wè si menw la toujou. Souke menw pou wè, souke menw pou wè. Paske se yon gras. Souke menw, souke menw, di Bondye mèsi nan kèw. Di Bondye mèsi. Paske si w la maten an, se pa kras, men se gras. Balanse men w, leve men w, di Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Christ vivant. Christ vivant. Béni soit l'Éternel. Bondye beni w. Mwen salye prezans Bondye nan lavi chak moun maten an. Nou kontan wè w dans le nom de Jésus-Christ. Maten an nou vini nou pa nou menm sèl, nou vini avèk yon zanmi nou ki ansanm avèk nou la, ki se frè Julio. Donk n ap pase l mikwo a pou l kapab salye legliz lan pou nou. Se zanmi nou e se yon predikatè menm jan avèk nou. E anvan tou, Frè Christopher voye salitasyon pou pastè e pou legliz lan, byen ke legliz la poko byen konèt frè Christopher. Men l voye salitasyon pou ou kanmenm. Li di l ta renmen avè w tou, men w konnen nou toulède se de monitè nou ye, e nou nan yon sèl klas, nou pa ka, nou toulède pa ka soti. Li te vle vini tou, men malerezman, toulède pa ka soti. Bondye beni nou, frè Julio. Bondye beni w. Si w kontan ou la maten leve men w anlè di mèsi Senyè. Mèsi anpil Senyè. Se gras a ou Senyè. Béni soit l'Éternel. Alò kòm frè a deja di l deja mwen se frè Julio. Alò mwen akonpanye l jodi a pandan se tan li t ap vini la li te mande pou ke m te akonpanye l mwen akonpanye l. Mwen kontan wè nou e rete nan Jezi paske menm jan vèsè an di la nan Apocalypse chapitre 3 le verset 11 li di Jezi di je viens bientôt retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne sètadi kenbe sa n genyen an fèm nan men nou pou pèsonn pa retire l nan men nou Bondye beni nou. Frape men w pi fò legliz la. M te gen yon bèl kantik pou m te chante, malerezman m pa gen lè devan. Yon kantik ke m sitèlman renmen chante ki se kantik sa ki di En Christ seul est mon espérance. Se yon kantik ki gen yon revelasyon ladan l ki trè fò. Kote anpil moun, anpil fwa yo toujou ap espere yon bagay de yon moun, yon lòm parèy yo, men yo pa chache met esperans yo nan Bondye pito. Ò, lè kat la mare 14 mòn moun yo toujou di l la Ayisyen renmen di l, se sèl Bondye ki kapab kanpe bò kote w. Gen youn nan kouplè yo ki di, Tout autre appui n'est que du sable. Tout autre asile est périssable. Merci. Lè n ap gade nan mond lan, sa k ap travèse mond lan, si n ap pran egzanp, si n ap pran egzanp Ikrèn nan moman la, m kwè gen anpil moun ki konnen, ki gen yon gè ladan l depi plis pase yon mwa. Malgre lòt gran peyi yo ap pouse l devan pou l goumen sou pretèks ke yo ka vin delivre l, men yo pa janm vin delivre l non. Tout azil yo perisab. gen kote w ka mete kò w, tout vil bonbade. Men ban m di w, si w pa gen Bondye nan lavi w, kòman sa ap ye? Paske tan an p ap vin pi bon non, l ap vin pi mal. Bondye beni nou. Kòm mwen konnen deja nou konnen non mwen, alò si gen yon moun ki vini pou la premyè fwa, mwen rele Evens Joseph. Evens Joseph, se non ke paran m bon mwen. E yo rele, yo bon m yon tit ki se predikatè Evens Joseph. Men w ka rele m jan w vle, paske se pa predikatè a ki fè m sa m ye a, men Bondye te gentan fè m anvan predikatè a. Predikatè a nèke yon tit, men Bondye te gentan fè l anvan predikatè a. Bondye beni w. San pli tade, n ap ouvri Bib nou avè m nan 2 Korentyen chapitre 12 vèsè 8 e 9 a. Nou jwenn li? 2 Korentyen 12, vèsè 8 e 9 a. M ap li pou ou. Trois fois j'ai prié le Seigneur d'éloigner de moi, et il m'a répondu, et il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Ke Bondye beni w. Nou konnen deja. Mwen konnen ke nou tout ki la, menm lè nou pa ta li istwa apot Pòl, men nou kapab tande lè predikatè ap preche de apot Pòl. Jodi an, tèm nou pote pou ou nan tèks sa a ke nou sot li a, se nan feblès ou a, bat pou gen gras. Lapè Bondye avè w. Pran yon moun bò kote w la, ba l lamen, di l nan feblès ou a, bat pou gen gras. Lapè Bondye avè w. Nou kwè ke tout istwa apot Pòl, li chita nan Ak, chapit 9, vèsè premye a 22, ki se istwa lavi apot Pòl. Alò, pou moun ki gen Bib kreyòl yo, se travay, paske m sonje yon lè yon predikatè ki t ap preche, mwen potko jan m ye jodi an, paske se yon lòt Evens, paske pa moun sa ke m te ye avan. Men, apot Pòl te di yon bagay, wi, si w nan Kris la, vin yon lòt moun. M sonje lè predikatè ap preche epi lè l di Actes des Apôtres, kounye a mwen menm m al chache ak la nan Bib kreyòl ki te nan men m nan. Lè m chache chache m pa jwenn li, m bouke chache. Lè m wè m pa jwenn li, m kite l. Se aprè m pral poze kesyon yo pral di m ak se travay. Bondye beni w. Ok. Pou nou konprann, alò kisa nou kapab konprann de istwa apot Pòl? Paske chapit 9 la, vèsè premye a 22 a, rakonte nou istwa apot Pòl alepòk ki te Sòl, men Bondye ta pral chanje non l aprè rankont li. E nan rankont apot Pòl, kisa nou kapab atire de rankont apot Pòl avèk Jezi? Nou kapab konnen dabò nan istwa remakab ke apot Pòl, rankont apot Pòl avèk Jezi, li kapab fè nou konnen ke nenpòt ki moun ke ou ye, Bondye kapab sove ou. Se sa ke nou kapab konprann. E n ap gade atravè lemonn, menm atravè Labib, kote anpil moun ki se yon pechè, lè yo fè rankont avèk Kris, Bondye brize chenn peche a e li chanje yo, li transfòme yo atravè gras Bondye, atravè Jezi Kris. E menm nan lemonn, w ap wè anpil moun nan monn ke n ap viv la, Bondye chanje anpil moun atravè gras li. Pa Jezi Kris, avèk levanjil k ap preche, Bondye chanje anpil moun. E answit, nou kapab wè antanke kretyen, e lavi apòt Pòl fè nou wè tou, ke tout kretyen dwe gen yon temwanyaj pwisan. E atravè apòt Pòl, nou wè pa gen okenn lòt figi biblik ki te montre yon gran imilite nan anonse levanjil Kris la. Bondye beni w. Paske nou kapab pran egzanp Pòl ki konsakre l antyèman, ki libere, alò, ki livre l antyèman bay Bondye, ki konsakre l antyèman pou fè travay Bondye. E jounen jodi a, mwen menm avè w, nou bezwen konsakre nou antyèman, tout nou menm abandone nou nan men Bondye pou nou kapab fè travay levanjil Kris la, pou nou kapab kontinye pwopaje Levanjil Kris la. Bondye beni w. Nan tèks ke nou sot li pou ou, e tèm ke nou chwazi pou nou di w, nan feblès ou la, bat pou gen gras. Lapè Bondye avè w. Nan feblès ou a, bat pou gen gras. Isi, tèm gras siyifi favè divin. Alelouya lòske yon moun akòde w gras li oubyen akòde w favè l, ou resevwa ekstraòdinè opòtinite pou kapab viv yon lòt fason. Lapè Bondye avè w. Paske gras Bondye anpil fwa nou pa merite l. Nou pa merite l men se yon favè ke l fè nou pou nou kapab jwenn mwayen pou nou viv yon lòt vi ki dakò avèk bon volonte Bondye pou l chanje ke vi ke nou t ap mennen avan. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè nou wè nan istwa nan dezyèm lèt sa ke apòt Pòl li te ekri avèk Korent lan. Lè w ap gade w ap wè sa ki te rete pou apòt Pòl pa t gen rapò avèk legliz Korent lan, paske legliz Korent lan te bay apòt Pòl anpil pwoblèm, genyen ki t ap chèche pou yo te touye apòt Pòl. Men apòt Pòl gen yon nivo ke w rive nan Bondye, Bondye sitèlman ba ou imilite, li pèmèt ke ou sipòte kèlkeswa sa l te ye a, li pèmèt ke w pa janm dekouraje malgre tou. Paske lè nou antanke kretyen n ap jwenn anpil bagay sou wout nou, lapè Bondye avè w. Men apòt Pòl te gen ase imilite pou l te kapab simonte moman difisil sa yo. E nou jwenn Noye li te resevwa gras Bondye. Li te resevwa favè Bondye. E de menm pou mwen avè w jounen jodi an, nou kapab resevwa favè Bondye. Lapè Bondye avè w. Nou kapab resevwa gras Bondye. Lòt bagay pou konprann nan gras la, nan gras la ou dwe gen respè, an dotre tèm ou dwe gen la krent de Dye. Lapè Bondye avè w. Ou dwe gen la krent de Dye. Paske ou ka gen gras w al peri avèk gras la. Ou ka gen gras w al peri avè l lòske w pa gen la krent de Dye. Bondye beni w. Paske fò ke ou gen la krent de Dye, fò ke ou gen respè pou Bondye, pou sa Bondye di yo, fò gen respè pou li. Metan apòt Pòl t ap priye Bondye, poukisa ke l t ap priye Bondye? Li t ap priye Bondye paske li te gen yon maladi pa rapò avèk revelasyon ke l te resevwa nan men Bondye. Men l te rive avèk yon maladi ke l te resevwa. Li te gen maladi sa nan kò l. Selon tèks lan, nan vèsè avan yo, w ap wè apot Pòl, maladi sa a, li te vini de fason demonyak, li te vini de fason pou te detwi apot Pòl. Men alafen, Bondye ta pral chanje maladi sa a pou byen apot Pòl. Lapè Bondye avè w. E poutèt sa, maten an, m ap deklare sou lavi w, kèlkeswa pwoblèm ke dyab la prezante devan w, pran l avèk kouraj paske alafen, se pou glwa Bondye li ye nan vi w. Glwa Bondye pral manifeste nan lavi w atravè pwoblèm sa ki devan w nan. Glwa Bondye pral manifeste atravè soufrans sa. Bondye pral fè moun etone de kote l pral pase avè w. Apot Pòl t ap priye Bondye. Men a chak fwa ke apot Pòl priye Bondye, Bondye reponn li avèk yon sèl pawòl, Ma grâce te suffit. Lapè Bondye avè w. Ma grâce te suffit. E sa k fè nan gras ou a, nan feblès ou a, mwen di w, bat pou gen gras Bondye. E pi devan apot Pòl te va di, sa k fè mwen pran plezi nan pale nan feblès mwen, paske nan pèsekisyon, nan toumant mwen yo, nan pwoblèm mwen yo. Amèn. Nan pwoblèm nou yo, se lè a ke Bondye pral akonpli prezans li nan lavi w. Bondye beni w. Se lè a Bondye pral etone moun de ou atravè feblès ou a. Bondye pral manifeste prezans li nan lavi w. Lapè Bondye avè w. Apot Pòl priye Bondye, li di, Senyè, retire malad sa a. Retire l pou mwen. Apot Pòl, retire l pou mwen. Sandout, maladi a te yon pwoblèm pou li. Men Bondye di, non, gras mwen sifi pou ou. Ou kapab twouve sa biza, trè, menm trè biza. Apot Pòl mouchwa l, rad ki fwote sou li, yo pran l, yo pase l sou moun ki malad, malad la geri. Ò, apot Pòl li menm ki gen pwisans lan nan li menm, l ap soufri avèk yon maladi, maladi a pa ka ale, lapè Bondye avè w. E sa k fè m ap di w maten an, gen yon pwoblèm ki devan w. Li pa la pou detwi w, men li la pou l fòme karaktè w plis. Li la pou l fè Bondye manifeste glwa l. Glwa Bondye pral manifeste nan lavi w atravè soufrans ou a, men w dwe gen respè nan gras la. Paske Bondye fè nou gras la, li ba nou opòtinite pou nou kapab mache sou demon, pou nou kapab mache sou baka. Otrefwa, nou t ap mache nan yon move chemen, men jodi a, li mete nou ap mache nan yon bon chemen, chemen de la gras. Se sa k fè nou konprann gras sa ke nou resevwa, li pa vyen de nou menm. Lapè Bondye avè w. Li pa byen vyen de nou menm. Menm jan Apot Pòl te deklare nan Efezyen 2 vèsè 8, pou l te di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Sa vle di gras la pa vini de nou menm, se pa paske nou travay pou gras la. Men Bondye ba nou gras la pou nou mache, pou nou mache, pou nou ba nou yon chans pou nou soti kote nou te ye a. E ba nou gras la pèmèt ke nou sipòte lè nou konnen se gras ke Bondye fè nou, nou pa ka wete kòlè nou sou moun. Lè nou konnen se gras Bondye fè nou, nou pa ka mache nenpòt jan. Lè nou konnen se gras Bondye fè nou, nou pa ka aji nenpòt jan. Lè nou konnen se gras Bondye fè nou, gen yon jan ke nou mache, gen yon jan ke nou aji, gen yon jan ke nou fonksyone. Bondye beni w. Paske se gras ke Bondye fè nou. Li pa vini de nou menm. Li pa vini de nou menm. Nan feblès ou a, mwen vin di w, nan sa ke w ap sibi a, mwen vin di w, pisans Bondye pral akonpli nan lavi w. Paske li di apot Pòl, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Pwisans li pral akonpli nan feblès ou a. Otè a chante pou l di, lè tantasyon li bay gras nesesè. Amèn. Lè tantasyon li bay gras nesesè. Paske gras pa w pap sifi. Lè tantasyon an, gras pa w pap sifi. Ti gras ke w gen nan ou a, li pap sifi. Ou pap ka simonte moman difisil la. Men li di, nan feblès nou yo, li bay gras nesesè la fè wout la. Li bay gras nesesè. Se pa grès, se pa gras, men se gras nesesè. Li ba ou gras nesesè pou kapab simonte. Ou menm jèn fi, jèn gason, mesye marye, madam marye, bat pou gen respè pou Bondye. Paske gen bagay ki pral prezante devan w. Gen chemen Oubyen gen koup bagay ke w pral, ki pral prezante devan w. Pa gen le chwa, se swa w aksepte l jan l ye a pou w nye Bondye, oubyen pou w kanpe pou w goumen Bondye, lavi ou lanmò. Bondye beni w. Lavi ou lanmò. Paske gen de moman ke w twouve w, se swa w aksepte oubyen w mouri. Ou pa aksepte oubyen w mouri. Men lè nou menm nou se pitit Bondye, nou konnen nou gen gras nesesè. Menm lè pa gen mwayen a soti de la, men nou konnen dènye mo a, dènye aksyon an, dènye kout gidon an, li pa lòt ke Jezi ki pral fè l pou nou. Paske Bondye pa janm lage pitit li. Bondye pa janm lage pitit li. Youn nan bagay ke nou konprann de lavi apot Pòl ankò, nou kapab soulinye pou ou. Apot Pòl te nan yon moman lè l te rele Sòl, ki fè non l vin chanje. Li te rive nan yon dènye moman pou l t al sakrifye pèp Bondye a. Moun k ap site non Bondye a, li te vle disparèt non Bondye, li te vle pa pou moun pa tande non Kris sa, non Bondye sa, li te al pran otorizasyon nan men gouvènè a pou l t al sakrifye yo, pou l te ka pran yo, pou l te fè yo prizonye. Men se le moman ke Bondye pral di l non! Pitit mwen an gen gadò, li pa yon piti pitimi san gadò, men li gen gadò, li gen yon moun k ap veye sou li, ki se Letènèl dèzame, li gen yon san ki te koule pou li, lavi l pa ka pase mal. Se moman pa t gen pyès moun ki te ka sove yo ankò. Sa k fè m ap di w, retire konfyans ou sou manman ke w mete l la, retire konfyans ou sou mari ke w mete l la, retire konfyans ou sou pastè a, retire konfyans ou sou predikatè a. Li ka rive yon lè, li pa okipe w ankò. Li ka rive yon lè, lè w nan pwoblèm nan, ou konnen se li ou pral rele, lè w gade, li pa vini. Se lè a l angaje, se lè a distans ke l ye a, li pa jwenn moto, li pa jwenn machin, pèsòn pa ka delivre w nan moman sa ke Bondye. Non, mete konfyans ou nan Bondye. Retire konfyans kote w mete l la, mete l nan Bondye. Mete l nan Bondye. Li ba ou gras nesesè. Lè moman an difisil, lè pa gen chemen a soti de la, lè lavi pou fini pou ou, lè tout moun leve kont ou, vwazinaj leve kont ou, manman leve kont ou, pi bon zanmi w nan trayi w, se lè a manifestasyon pwisans Bondye pral fèt nan lavi w. Pa okipe moun ki di konsa w se tèt mare sere. Jèn fi, jèn gason, pa okipe moun k ap di tèt ou mare twò di. Pa okipe moun k ap di w pa prale tèt ou. Pa okipe moun k ap di mwen menm gade malè, mwen menm gade mache jan m vle, mwen menm gade frekante kote m vle. Ou menm tout tan a tèt mare, tout tan w nan etid, tout tan w nan yon legliz. Pa okipe yo, yo p ap regle anyen pou ou. Sa yo pa ka sove w, men se Bondye k ka sove w. Pa okipe yo, paske nan moman difisil la, dènye rekou a, se nan men Bondye li ye. Dènye anbasad pou w ka pran refij ou a, se nan men Bondye ke li ye. Se Bondye ki li ye. Dènye azil pou w al pran refij ou a, se Letènèl dèzame. Dènye wout pou w ka franchi a, se Letènèl dèzame. Se sa k fè w dwe gen respè pou li. Kèlkeswa moman ki prezante devan w, lè w gen respè pou Bondye, lè w gen krentif pou Bondye, ou di non, Bondye m nan soti lwen avè m. Lajenès, ou di non, Bondye m nan soti lwen avè m. Sa m pa ka remèt Bondye pou kot Bondye soti avè m, sa m pa ka fè l, tenten sa m pa ka fè l, malpwoprete sa m pa ka fè l, paske Bondye soti lwen avè m. Se sa k fè nou chak ki la, nou dwe gen yon temwanyaj plis pwisan de Jezi Kris nou an, de pwisans Bondye nan lavi nou. Nou dwe gen yon temwanyaj pwisan, paske lè w sonje kote Jezi sot avè w, lè w sonje mirak li te akonpli avè w, lè w sonje sèkèy ki te. baze ou. Lè w sonje entèl ki te di w pa t ap janm anyen, lè w sonje entèl ki te di w pa t ap janm pase a, lè w sonje entèl ki te di ou nan ta pwoblèm, ou pa p janm anyen, men w konnen ou gen yon fèm, paske li, lafwa li, lafwa li ye li, se yon fèm asirans, menm kou ka fè l konprann, lè m gen yon fèm asirans, alelouya, lè w di m konsa, m pa p janm anyen, m ap kanpe anfas ou, m ap di w tonbe dyab, paske Bondye la. Toutotan Bondye la, lavi pa ka pase mal, e Bondye ap la pou letènite. O, piske Bondye ap la pou tout etènite, mwen pa pè anyen, paske pou ta jwenn rasin mwen, fò jwenn rasin Bondye. Mwen menm avè w, nou se kretyen, piske nou se kretyen, n ap mache nan krent de Dye, n ap mache avèk respè pou Bondye. Nou se yon pyebwa ki plante tèt anba. Amèn wi amèn. Nou se yon pyebwa ki plante tèt anba. Ou ka rache branch lan, ou ka koupe l, men ou pa ka jwenn rasin li, ou pa ka derasine l. Amèn wi amèn. Tande, se nòmal, se yon fè nòmal pou moun di w p ap janm anyen. M pral montre w, m pral ba w yon egzanp. Se yon fè nòmal pou ènmi an kanpe anfas ou, pou l di, A, entèl, ou p ap janm reyisi. Nan egzamen ke w ye a, w ap ret ladan l, ou p ap janm pase. W ap toujou echwe. Se nòmal pou l di, m pa konn ki Bondye w ap sèvi. Gade yon boul sa, wè si l te nan nwit, ou t ap wè l gen yon pakèt mouch k ap pase sou li. Poukisa fè mouch yo pase sou li, Jacob? Poukisa fè yo pase sou li? Yo pase sou li paske l limen. Oh! Gon bagay ke Bondye pral fè avè w, ènmi ap toujou chache pou l wè si l ap detwi w. Ènmi ap toujou panse ke l ka devye w. Sa k fè mouch la vin poze poze sou limyè a. Se kòmsi m ta di w, se kòmsi m ta di w l ap chache etenn li. Se kòmsi m ta di w li wè limyè a twò bèl, li wè limyè a twò briye, l ap chache etenn li. Tande, konsidere lavi w. Lè w wè dyab kanpe kont ou, konsidere lavi w kòm yon anpoul ki limen. Anpoul la senbolize Sentespri Bondye nan lavi w. Ènmi ap chache pou l etenn li, paske l wè si Sentespri sa limen nan ou menm, si limyè w la briye, l ap anpeche l fè sa l ta dwe fè a. L ap anpeche l manje ti frè w la. L ap anpeche l manje ti sè w la. L ap anpeche l fini avèk fanmi an akoz de ou. Avèk pwisans Bondye nan lavi w, li pa ka fini avè w. L ap toujou chache yon mwayen pou l detwi w. Ou se yon anpoul ki limen. Pa okipe ènmi an. Pa ba l valè. Si w vire je w gade l, se kòmsi m ta di sa w ap fè a ou bay twòp valè pou sa w fè a. Pa vire je gade l menm. Sèlman sa m ap di w, rete nan lapèseverans, rete mache anba gras Bondye, mache avèk respè. Pa okipe ènmi an. Lapè Bondye avè w, paske ènmi an pa ka fini avè w. M sot di w, ou plante tèt anba. Rasin ou anlè. Pou ta derasine rasin ou, fò yo derasine Bondye. E li enposib. Si gen yon bagay enposib, se derasine Bondye. Si gen yon bagay ki enposib, se derasine w. Paske toudabò, fò derasine Bondye. Tande. Lè m di w ou s on pyebwa ki plante tèt anba, yo ka koupe tèt la, yo ka koupe branch lan, men yo pa ka derasinen rasin nan. Sa ka rive, gen yon moun ki nan fanmi an ki ap manje. Sa ka rive moun w ap ede priye a ki ap manje. Men, li pa ka fini avè w menm, paske w s on poto mitan. Ou gen pwisans Bondye ki kanpe la. Sa k ka rive moun ki mouri a, e pa lè dyab la k fini avè l vre. Bondye pèmèt sa rive konsa. Paske volonte pèmisiv de Dye, li ka pèmèt ou fè yon bagay. Men pa panse ou ka pran pye leve sou Bondye. Pa panse ou ka konvenk Bondye. Pa panse ou ka detwi tout sa Bondye kreye. Ce sera jamais. Bondye beni w. Se sa k fè jodi an m ap fini pou m di w. M pa prale twò lwen paske pa gen lè. Men m ap fini pou m di w. Kèlkeswa sa ènmi an fè, li p ap janm ka atenn nou. Kèlkeswa konplo ke ènmi an fè, l ap difisil, menm enposib pou l atenn nou. M ap konseye w sèlman rete mache dans la grâce de Dieu, la crainte de Dieu, la persévérance. E m ap di w sa pou m fini. Si gen yon moun dyab la pa ka fini avè l, se ou ke l ye. Si gen yon moun dyab la pa ka detwi, se ou ke l ye. Si gen yon moun dyab la pa ka etenn, se ou ke l ye. Si gen yon moun lavi l pa ka pase mal, se ou ke l ye. Ke Bondye beni w. Glwa a Dye, ke Bondye beni w. Leve devan majeste agno imole, mwen adore ou, ou ki nan plas mwen. Pou mwen gen lavi. Si se pa gras ou, mwen ta Leve devan majeste.